Bonswa zanmi m yo, fanatik yo, kòman nou ye? Se ke tout moun anfòm nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E se te maten ou pral gade videyo sa, m di w bonjou, se te aswè ou pral gade l, m di w bonswa. Jis avan ke m di w sa, sa m pote pou nou jodi a, e nou konnen fò m envite Bondye anvan nan tout sa ke m ap fè, m toujou envite Bondye. Jis avan ke m di tout sa ke m pral di nou yo, n ap kouvri tèt nou avè m pou nou kapab fè yon kout priyè. Adorable Père des cieux, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou w, pou favè ke w akòde anvè nou. Dèske ou akonpanye chak fanatik TBX, chak manm gwoup TBX, ou pwoteje yo, pran swen yo. Nou glorifye non w, nou egzalte non w pou sa, Senyè. Senyè, moman sa nou rive moman nou pral pale. N ap mande w tanpri Pè ke Lespri Sen w kapab avè nou. Zanmi m yo, e jodi a ke m retounen, ke nan tan pase yo, m te toujou ap di nou, n ap vini, men nou pa t janm ka vini. Pwoblèm nan, nou konnen peyi a te cho, nou pa t kapab vini. Men, jodi a ke nou deside, nou deside, gwoup la deside jodi a pou li kapab retounen ankò, jan nou te konn fè l deja. Nou vin fè l, nou vin refè l ankò. Sètadi ke nou vin refè l ankò, depi nou di nou refè, nou deja konn sa k TBX la deja, enben nou retounen ankò. Nou retounen, nou, avèk Bondye ki gen tout pouvwa, nou p ap rate, n ap toujou kenbe fèm. N ap wè jodi a la, nou gen tout manm gwoup TBX yo la, nou pral lage nan semèn nan k ap vini an. Ou menm ki fanatik TBX, ede nou pataje, like videyo a, epi pou nou kapab avanse. Moman yo pa fasil, moman yo pa fasil pou nou, e se oblije nou oblije ap kache kò nou, lwe e lokal, e chèf pa k antre pou nou vini la. Si ou pa ede nou pataje, ou pa ede nou pataje videyo a, nou p ap ka avanse, zanmi m yo. Se poutèt sa jodi a m vin di nou, m vin di nou, leve men nou, e leve men nou, epi pou nou avanse ak TBX. E zanmi m yo, babay, e rete a swiv avèk nou menm nan premye epizòd TBX la. Babay. Sèm, kòman w te wè legliz la jodi a menm? Ah! Lòt pitit yo sa, yo ta fè kou dèy vin gade l, a sa y ap regle a wa di l pi enpòtan. O Bondye, kòman m ta renmen genyen l! M ta renmen genyen l! Sa m ap fè nan sa te oblije tante chans lan, m ap ale kanmenm.